Hello mes amours, jodi a mwen pote pou nou yon pave chokola o bonbon. Nou pral gade kòman n ap fè sa byen rapid. Nan yon ti bòl, n ap adisyone 2 kiyè mayizena nan 50 mililit lèt, n ap byen brase l epi rezève l. Nan yon kaswòl, n ap adisyone Nestlé, krèm lèt, kakawo an poud, mwen itilize mak sa a, n ap byen melanje, e aprè se jis adisyone lèt ke nou te rezève an premye an ladan. E aprè n ap fonn 90 gram chokola, n ap adisyone nan melanj nou an san ke pou pa sou dife. Lè nou fin byen melanje yo, n ap mete l sou dife pou nou kite l byen kwit redwi, n ap mete yon ti sèl pou ba l pi bon gou. E lè li nan yon lòt bòl, n ap fonn 300 gram chokola blan. Mwen fonn li nan mikwo-onn e se jis rezève. Annapre, nou pral monte pave nou an. N ap fè kòmsi se yon lazanya nou t ap monte. Yon kouch chokola, yon kouch bonbon. E apre, se jis adisyone chokola blan ke nou te fè a. N ap pase yon fim alimantè sou li e n ap mete li nan frijidè pou anviwon 6 èdtan. Humm! Se koupe!